Welcome to Spiritual Journey. Ou menm k ap mache avèk Bondye lontan, chanèl sa se pou ou l ye. E men ki sòm ou kapab itilize pou kòmanse jounen w? Sòm 23. Li di w Bondye ap pran swen w. Menm jan yon bèje ap pran swen mouton, se konsa Mèt la ap pran swen w. Santi w dèfwa w fatige, ou vle dekouraje, chonje sa Sòm 23 di. Bondye se bèje w, ou pa gen dwa manke anyen. Ou pa bezwen fè kè w sote. Menm lè pwoblèm ap sakaje w agoch adwat, chonje Bondye se bèje w li ye. Menm jan avèk yon ti mouton, ou pa sou kont tèt ou, ou se sou kont bèje a w ye, tann Bèje a li menm l ap ba w tout sa ke w bezwen. L ap ba w manje, l ap ba w lapè, l ap ba w sekirite. Pa gen moun ki ka fè w pè. Chonje kisa Sòm 23 di. E lè w nan difikilte yo, pou w resite Sòm 23, pou w kanpe fèm. Pou w konnen ke ou pa pou kont ou, bèje a la ap pwoteje w. Lòt sòm ankò se Sòm 24. Li di w, Tè a ak tout sa k ladan se pou Bondye l ye. Ou menm, se pitit Bondye w ye paske se sou tè a w ye. Depi se sou tè a w ye, ou se pitit Bondye, se pou Bondye w ye, Bondye ap pran swen w. L ap ba w kay, l ap ba w travay, l ap ba w manje pou w manje, l ap ba w fanmi. Pa panse avèk sa w pa genyen, chonje kisa Sòm 24 di. Mete lafwa w ke Bondye w ap sèvi an p ap janm kite w, p ap janm abandone w. E piske se sou tè a w ye, Bondye pa konn bay manti. Li di w ke se pitit li w ye, l ap pran swen w e se sou kont li w ye. Fè l konfyans. Rete sou Sòm 24. Li Sòm 24. Peze sou pawòl yo, pou pawòl yo mache nan tout anndan w, pou santi w ap viv lè w ap resite Sòm 24, paske pa sispann, pa resite l alalejè. Lòt sòm ki gen se Sòm 27. Li di w, Bondye se limyè w, e se Bondye k ap sove w. Lè w ap mache nan fènwa, gen tout kalite fènwa wi, fènwa pwoblèm, fènwa pèsekisyon, fènwa travay la, fènwa ou pa ka jwenn papye, gen tout kalite fènwa. Chonje sa Sòm 27 di w. Se Bondye ki limyè w, ou pa sipoze pè anyen. Menm Bondye sa ki te la depi okòmansman an, ou pa t konn ki lè w te fèt, se menm Bondye sa k la toujou. Chonje kisa Sòm 27 di. Peze sou pawòl yo, viv pawòl yo, paske repete a sèlman pa sifi, men se pou w viv li. Letènèl se limyè w li ye. Nan nenpòt fènwa l ap klere w e w pa gen dwa pè anyen lè w nan fènwa. Se vre l ap fènwa, men pa bliye ou gen yon gwo limyè ansanm avè w k ap klere w. Lè w wè pwoblèm yo ap vini, pa dekouraje.